Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez Haïti Info 5. Nos informations sont vérifiées et bien traitées par des vrais professionnels. Nous sommes la passion de l'information. Sitwayen nou avèk yon drapo nwa e wouj, kisa sa vle di pou ou? Ebyen jounen jodi a, n ap salye laprès ekri, pale, televize. Ebyen, sa k ap pase jounen jodi a nou di l klè. Nou di pèp ayisyen, sonje drapo sa depi nou wè l, li senbolize revolisyon. Ebyen se youn nan rezon jodi a ki se 18 me 2021, nou di nou menm nou pa fete l nan non fèt drapo a, nou fete l nan non revolisyonè. Ebyen jounen jodi a, gade sa k ap fèt byen antanke pèp la. Nou di pèp ayisyen, ann swiv sa k ap pase a la. Lè w goute yon manje, se lè w konn si l bon ak si l pa bon. Ebyen jounen jodi a, nou wè klè, Jovenel Moïse pa respekte konstitisyon menm pou yon jou. Men jounen jodi a, li mande pou l chanje l. Nou wè l ap pase tout kote l ap fè pwopagann, l ap di konstitisyon e pou pèp la l bon. Men l pa janm di nan nouvo konstitisyon l lan, kote li pale de prezidan mèt vòlè. Li mèt piye, li mèt kraze kès leta, li mèt fè masak Bèlè, li mèt fè masak Gran Ravin, li mèt fè masak Tokyo, li mèt fè masak Maya. Lajistis pa gen dwa pouswiv li. Li pa janm enfòme pèp la de sa. Ebyen jounen jodi a, nou di pèp ayisyen, si n gen malè, nou kite Jovenel Moïse fè referandòm sa, nou pral mande chwal ki sa l manje ki pa ba l dyare. Jounen jodi a, nou wè nou pa zèb, menm pa menm pousyè an Ayiti ankò. Si tèlman Jovenel Moïse ap fè nou pase mizè, ebyen se youn nan rezon nou menm militan pitit Desalin, nou frape pye n atè fò, nou di non a referandòm. E n di yon moun ki asepte referandòm nan, l asepte avèk enpinite, l asepte avèk lamizè, l asepte avèk de, l asepte avèk Jovenel k ap kraze peyi a, l asepte avèk bandi k ap kraze peyi a. Jounen jodi a nou di pèp ayisyen, nou menm antanke jèn k ap viv nan katye defavorize a, nou menm antanke jèn k al lekòl, nou menm antanke jèn ki fè fakilte, e espwa nou se yon gidon moto, espwa nou se kenbe zam kòm yon polisye, e se kenbe zam antanke yon ajan sekirite, se vann pap padap pou Digicel. Kote avni nou ye? Ebyen jounen jodi a nou di klè, pèp ayisyen asime responsablite nou. Yon pitit malere malerèz, li pa ka yon enjenyè, li pa ka yon agwonòm, li pa ka yon medsen, li pa ka lòt ke yon bandi. Ebyen nou di klè, gen yon pil nèg ki mache sou sòl la ansanm avè nou, k ap vin danse mizè avè nou. E pandansetan, yo patisipe nan pase mizè nou an. Se yo k koz nou la jounen jodi a. Nou di nèg sa yo, nou di nèg move laron sa yo, nou menm militan pitit Desalin, nou idantifye yo. Nou menm militan Desalin, pitit Desalin, nou konnen yo. Jodi a genyen yon to de 70 pousan tè ki pa travay akoz pa gen ankadreman, akoz pwojè rat sa ki te fini 2019, 2020 nan diri an ki fin manje di a. Mesye, se di m ap di nou, nou pa wè. Rat sa yo, yo wè chen, yo pa kouri. Chen ki kouri pou yo. Ebyen jodi an la nou vin mande jistis pou moun sa yo. Genyen yon ekip jèn ki te konn fin lekòl yo ki vin etidye nan fakilte nan Pòtoprens. Se akoz de diri paran yo te konn travay, yo jwenn mwayen pou yo peye inivèsite avèk kay pou yo nan kapital la. Enben jodi an la pa genyen. Gade pou wè nan 70 pousan tè ki pa travay nan Latibonit, Konbyen to chomaj la ki vin ogmante? Enben, kisa yo fè? Yo pa sipòte peyizan yo, yo plis gade pou wè kòman yo ka kraze l, pou diri etranje a li menm li ka antre. Sa a se konplo Leta. Enben la a nou vin mande jistis. Olye pou Jovenel se referandòm li vin fè, enben nou mande jistis ak reparasyon pou pèp Latibonit. Paske Latibonit te ka bay tout peyi a nèt diri si yo te envesti ladan l. Enben jodi a la, nou menm nan Emèjans Patriyotik, nou mande jistis ak reparasyon pou pèp Latibonit. Jistis ak reparasyon pou jèn sa yo dèyè a la, y ap fè abi. Jistis ak reparasyon pou timoun ki pa ka manje nan peyi a. Y ap kidnape manman nou, y ap kidnape madanm nou, y ap kidnape ata zanmi nou. Nou menm, polisye, si n pa pran responsablite nou, Jovenel ap vin kidnape nou anndan lakay nou. E sa k fè nou di, n ap goumen, nou p ap goumen sèlman pou tèt nou, n ap goumen pou ka gen anpil bagay nan peyi a. Premyèman, lekòl, ki se edikasyon, n ap gade yon valè timoun lari la. Yon pakèt timoun lari la. Pa gen okenn moun ki di anyen pou li. Gon prezidan vòlè, Jovenel menm non l li pa ka ekri. Jovenel pa konn nan ki peyi l soti. Jovenel se yon ti bout kouto yo jwenn bò lari. Jovenel se yon ti kouto yo jwenn bò lari, nan lari l ap pèdi. Jovenel se yon tchoul, l ap pèdi nan lari. Jovenel se yon vòlè, l ap pèdi nan lari. Jovenel, malèt sa, m te pote l pou ou, pou m te pote l anndan, piske m pa jwenn ou, m pral mete l anndan penitansye pou swiv malèt la, pou al rann tèt ou anndan penitansye, pou mal ou fè, pou kidnapin ou met nan peyi a, pou goumen, pou pa gen jistis ou met anndan peyi a. E sèl sa m te gen pou m di, timoun Saloutchè Popilè, Pierre James, timoun k ap goumen pou lavi. Kredi ankò, nou pa pral Brezil, nou pa pral Chili. Malèt sa jodi a siyifi kisa? Se kidnapin Jovenel Moïse la. Malèt sa siyifi sa k rele represyon Jovenel Moïse la. Malèt sa siyifi masak Jovenel Moïse la. Malèt sa, l ap boure referandòm li anndan l, l ap bwè l pou kont li, paske nou menm etidyan, nou menm Collectif des étudiants, nou menm Challenger Popilè, nou menm k anndan pati politik jodi a, nou di Jovenel, sa se pou al lakay ou, sa se pou al nan penitansye, sa se pou ale tout kote. Jovenel, ti vòlè, kidnapè, asasen. Lè n ap gade Jovenel Moïse li menm vle kanpe referandòm, li vle kanpe diktati anndan peyi a. Lè w ap gade kòman moun Belè, moun Maya ap tonbe anba bal bandi Jenèf Jovenel Moïse yo, ebyen nou menm militan Pitit Desalin, n ap mande popilasyon ayisyèn nan pran desten l an men, leve kanpe nan tout komin yo, peyizan, peyizàn yo, pran responsablite nou an men, file manchèt nou, pran baton nou, alò pran boutèy nou pou nou kapab kouri dèyè nèg ki konprann li ka kanpe biwo nan komin, nan depatman yo pou fè sa yo rele referandòm. N ap di Jovenel Moïse resezi l. E n ap di Jovenel Moïse referandòm sa a ke l vle mete sou pye a, diktati sa a l vle kanpe nan peyi a, ebyen nan jou k pral vin la a, li posib pou l pase menm jan avèk Wilbert Guillaume Sam. Li posib pou l pase menm jan avèk Sylvain Salnave. Popilasyon ayisyèn nan di li p ap fè bak, li p ap fè lach, nan jou k pral vin la a, se operasyon atake biwo, boule tout pankat referandòm, jan w wè nou kontinye fè jodi a. Mèsi, non pa m se Paul Junior, pòtpawòl modòd. Jodi a nou menm kòm òganizasyon Petro Challenger, n ap redi ankò operasyon idantifye kay nèg k ap lwe kay avèk referandòm. N ap di a tout popilasyon jodi a, idantifye kay nèg k ap lwe kay, fanm, gason k ap lwe kay avèk referandòm nan. Paske jodi a, nou menm òganizasyon de baz, nou menm Petro Challenger, nou menm anndan sosyete sivil la, nou menm anndan mouvman twazyèm vwa, kòm kowòdonatè jenès anndan mouvman twazyèm vwa, anben jodi a nou di referandòm pa posib sou tèt peyi a. Paske si referandòm nan fèt, konstitisyon kraze, lapolis kraze, inivèsite kraze, sektè ouvriye a kraze, tout moun kraze anndan peyi a. Laprès, jodi a, p ap gen jounalis ankò, p ap gen pèsonn moun. Se diktati fewòs! Anben jodi a nou di nèg yo, kòman w ta vle konprann masak Lasalin, masak Tokyo, masak Bèlè? Anben jodi a nou di operasyon idantifye kay nèg ki vòlè kòb Petro Karibe, kòb Dèmalòg, jodi a paske fòk bagay la fèt nan ekite, fòk bagay la fèt nan dinite, paske peyi nou an, nou papa Desalin pa t batay pou sa, e konstitisyon an pa bay Jovenel dwa pou l fè referandòm nan tèt peyi a. E vle pa vle, nou di ankò, peyi a p ap kraze. E vle pa vle, jodi a n di, konstitisyon 87 la, se li n konnen. Kòman w ta vle konprann, w anndan yon peyi, lapolis p ap gen valè non, si referandòm nan fèt. Lapolis p ap gen dinite non, si referandòm nan fèt. Lapolis p ap ka fonksyone. Moun ki nan faktori yo p ap ka fonksyone. Mwen egzije a liberasyon, liberasyon a Abel, mwen egzije liberasyon Abelson Gwo Nèg rapid, Lionel Koutwa rapid paske jodi a fòk popilasyon an.